Alò, nou salye tout moun ki toujou ap tande emisyon an, espesyalman ou menm ki sou entènèt la. E nou toujou ap mande w pou w abòne epi pataje emisyon sa a avèk yon lòt moun. Maten an, nou pral gade èske yon kretyen kapab itilize Bib ki sou telefòn li pandan ke li legliz la. M panse se yon kesyon ki fè anpil deba nan plizyè asanble. E de nos jours, yo itilize telefòn anndan legliz yo. Men, anpil asanble pa fin dakò ke yo itilize l pou Labib. Se, fò n met tèt nou an plas. Nou wè, m toujou ap di nou sa, anpil fwa gen bagay, lè ke n ap fè yo, fòk nou gade rezilta yo. Si w swiv byen jodi a, pou kesyon telefòn anndan legliz, w ap wè gon seri de koral, gon seri de gwoup k ap chante, chan an nan men yo sou yon telefòn. Y ap li l oubyen y ap gade l nan moman ke y ap chante a. Fò w entèlijan pou w wè sa, paske si w pa entèlijan, w p ap gen kontwòl sa. Gen anpil koral ki konsa. Sètadi, yo ka itilize telefòn nan anndan legliz la. Pa gen pwoblèm. Lòt kote ankò, nou wè yo itilize telefòn anndan legliz, se lè ke moun yo ap pran imaj, swa videyo oubyen foto, yo fè sa ase byen anndan legliz la. Kisa nou ka di pou moun menm k ap li Labib sou telefòn anndan legliz? Ou wè kot pwoblèm nan chita? Èske la ou kapab di m se levanjil? Mwen menm sa k fè n ap toujou gen ti pwoblèm avèk mwen. N ap toujou gen ti pwoblèm avèk mwen. Nou dakò pou y ap filme anndan legliz la, vire tounen ak telefòn. Sitou gen legliz ki tou live sou TikTok, yo tou live sou Facebook, sou YouTube, yo live tout kote. Plizyè telefòn alafwa konn ap filme. E chak telefòn sa yo, yo gen yon kont diferan. Madan pastè a ka gen kont pa l, pastè a ka gen kont pa l, prezidant gwoup la ka gen kont pa l. Chak moun anndan legliz la, yo gen kont pa yo pou yo lage videyo. La, li pa yon pwoblèm non. Li pa yon pwoblèm paske y ap travay. Lòt kote nou pral gade ankò se kesyon koral k ap chante ak telefòn nan men yo oubyen gwoup. La ankò, li pa yon pwoblèm. Tout moun dakò, li pa yon pwoblèm. Lòt kote nou pral gade ankò, moun k ap sèvi ak telefòn nan, gen anpil legliz ki met liy telefòn yo disponib, si gen kèk moun ki konn fè ofrann legliz la byen, ki swa petèt pa Ayiti oubyen ki nan lòt zòn, yo mete liy telefòn nan disponib, si toutfwa moun sa vle di yon bagay legliz la, yo voye l sou spikè pou tout moun ka tande. La a, yo pa janm gen pwoblèm ak sa. Ki kote yo pral gen pwoblèm avèk telefòn? Se lè moun nan ap li Bib sou telefòn, se lè sa a yo gen pwoblèm avè l. La a, èske kounye a la y ap travay pou Bondye oubyen pou tèt yo? Si ke sa k ap itil moun nan ou bloke l, kòman w panse ke legliz sa a, ou pral di m li se yon legliz de Dye oubyen li se yon legliz k ap travay pou Jezi Kris? Li yon Bib sou telefòn, li pa okenn pwoblèm nan kèlkeswa fòm oubyen nan kèlkeswa dimansyon. Moun nan dakò pou l gen tout aplikasyon sou telefòn li. Men yo pa ankouraje l mete yon Bib sou telefòn li. Paske yo di l si l antre legliz la avèk Bib la sou telefòn li, se yon lòt bagay l ap regle. Sa a, pa gen ankourajman la pou levanjil preche. Pa gen ankourajman la pou moun nan gen konesans avèk lapawòl de Dye. Moun nan toujou di w se lè l ap pase paj Bib la l santi l alèz. Se lè l ap pase paj chan li santi l alèz. Poutan, li wè lemond ap evolye. Mwen menm, mwen sonje, m pran anpil kout ba pou kesyon, e pa kout ba non, kout bra, m di l konsa, pou kesyon Bib sou telefòn. Mwen sonje premye telefòn entèlijan m genyen, se yon Blackberry. Mwen te genyen de Bib sou li, yon vèsyon kreyòl epi yon vèsyon fransè. E mwen te toujou konn ap itilize Bib sou telefòn mwen pou m li. Men, gen anpil moun ki pa t janm dakò avèk mwen, paske yo te toujou met nan tèt yo Bib sou telefòn li pa liv, li pa anyen, kòmsi s on tentennad. se sa yo kenbe nan men yo a, se li menm ki Bib. Men, de nos jours, nou pral wè majorite legliz oubyen asanble oubyen tanp jan ke n ka rele yo a, sistèm dijital la, yo itilize l anpil. Teknoloji dijital la, li lakay yo. Entèlijans atifisyèl la, li lakay yo. Mwen pa wè rezon pou yon moun pa ka li Labib sou telefòn li pandan l legliz. M pa wè okenn rezon. Paske sa k ekri nan Bib la, se li menm ki sou telefòn nan. Se sa ke n pa konnen. Men fòk nou gade tou kote Bib sòti. M toujou di sa, Bib pa sot nan syèl la l desann sou tè a non. Paske gen anpil kretyen ki met sa nan tèt yo, kòmsi Labib se yon liv ki soti dirèkteman nan syèl epi l tonbe sou tè a, tout moun yo itilize l. Men poukisa Ayiti pa gen kèk Bib ki tonbe, nou ta manyen pran yo n ap vann, oubyen n a fè kado yo? Se ansanm de kondisyon ki reyini, ki rann ke jodi a nou kapab gen yon liv ki rele Labib, n ap pale de li. Bib pa vle di syèl. Bib pa vle di syèl. Paske sa yo fò n konnen yo. Pou n pa pran liv ki yo rele Bib la an fòm ke se Bondye menm ki bay Labib. Non. Non Bib la oubyen tèm Bib la, li pa soti nan syèl. Se vre m gen pou m fè yon emisyon sou sa menm. Paske lè n ap gade kote liv sa soti, li pa t, premyèman, li pa t ekri jan w wè li ekri a. Paske se yon tradiksyon ki ba ou l nan lang pa w la. E sa k fè w pral jwenn, sitou nan vèsyon kreyòl ki genyen yo, gen anpil fay ladan yo, ou ka pa dakò, ou pa konn sa. Fòk ou fè rechèch sa yo, fòk ou konnen yo. Bib ekri an 3 lang, grèk, ebre, arameyen. Se 3 lang sa yo ki vrèman orijinal vèsyon Bib la. Men Bib la an swa, li pa t ekri nan fèy papye. Pawòl yo, li pa t ekri nan fèy papye. Se tradiksyon, se enprime yo enprime liv yo, yo ba nou l jodi a, yo rele l Bib. Men se pa Jezi ki te rele l Bib, non. Non! O, o! Anben, anndan liv la ankò, ta yo ekri, Bib sa e Jezi, Bib sa e Pyè, Bib sa e Jan ki te ekri l. Non! Bib se yon langaj dòm li ye. Se yon mo ki soti nan Biblia ki sinifi plizyè, bibliyotèk, pakèt liv. Se sa ke l sinifi. Men jodi a la, kretyen yo, yo pran Bib kòmsi yon liv ki soti nan syèl. Oke? Gen nèg la jodi a pito manyen tout bagay lakay li ou pa manyen Bib li. Genyen l gen Bib la kòm yon objè. Li pa genyen l kòmsi pou l li sa k anndan l nan. Se pa eleman di la ki enpòtan, se sa k anndan l nan ki enpòtan. Jodi a w ka genyen, ou pa konn wè legliz yo, legliz yo ap fè konkou Bib, tande, nan klas dominikal oubyen klas, tèl klas anndan legliz la. Konbyen Bib ki genyen? Gen nèg ki leve 2 Bib, li gen 2 Bib. Tout moun nan legliz la fè efò pou yo achte yon Bib. Poukisa? Ou te konprann e pou yo ka li l? Non, pou yo ka genyen konkou leson dominikal. Nan leson dominikal yo oubyen nan klas yo le dimanch maten, yo achte Bib pou yo ka genyen. Sa vle di yo nan yon konpetisyon avèk lòt klas. Klas ki gen plis Bib la, se li menm k ap gen banyè Bib la. Men yo pa achte Bib pou yo li, yo pa achte Bib pou yo kapab konnen kisa Bondye vle. Men jodi a, y ap goumen pou Labib. Pandan ke y ap goumen pou liv la, pou fèy papye a, yo pa konnen sa k anndan l. Li pa sipoze konsa. Nenpòt ki moun kapab itilize Bib ki sou telefòn yo. Il sifi ke ou gen konesans pou itilize l. E ou ka li Bib ki sou telefòn nan pli fasil ke Bib dur la. Bib dijital la li pi fasil. Lè w itilize l, li pi fasil a manye. E nenpòt ki kote w ka itilize l. Bon, gen moun ki ka genyen l sou telefòn yo pou show off. Mwen, m gen de kèk kesyon nèg poze m. Se rapid la, m rale telefòn mwen, epi mwen chèche vèsè a, epi m ba w referans lan oubyen m di w men kisa sa vle di. E m gen plizyè vèsyon Labib sou telefòn mwen. Lè m pa fin konprann li nan vèsyon sa, m al gade l nan yon lòt vèsyon. Paske nou konnen Bib la se yon tradiksyon li ye. Ou pa ka kouri pale de yon vèsè konsa, konsa pou w al entèprete l. Fòk ou gentan kapab verifye nan tèl vèsyon kòman l di, nan tèl vèsyon. Paske se yon tradiksyon ke li ye, gen erè ladan yo, gen fay ladan yo. Fòk nou konn sa. Se lòm ki tradui yo. Wi, Bib se liv ki plis popilè atravè lemond. Se liv moun plis li e se liv moun plis vann e se liv tou moun plis fè kado. Ou tande yon koze? Labib ki gen tout privilèj sa dèyè l. Men jodi a w pa ka anpeche yon moun pou l li Bib sou telefòn pandan ke w ap fè tout lòt aktivite sou telefòn. Ou pale tout koze sou telefòn, poutan sa k ap itil li a, sa k ap sove nanm ni an, ou pa vle l itilize l sou telefòn. S on mal li ye. Ou panse s on byen? Non, s on mal li ye. Depi w anpeche ke lapawòl de Dye sikile, s on mi. Bon, si yo ka ekri tout sa k ekri nan Bib la sou yon mi, li t ap enpòtan. Plis je t ap wè l, chak moun ki pase wè l. Fè amezi gen plis posiblite pou moun li Bib la, fòk nou fè l. E sa k fè jodi a w ap wè nèg la gen yon kont WhatsApp, li kreye tout kalte gwoup, men li pa janm kreye yon ti gwoup pou l pataje levanjil avèk moun non. Mwen vin kite bagay sa tande. Bagay sa ap voye m lwen. Kesyon pa itilize Bib sou telefòn nan, sa son pawòl. Oke, mwen menm mwen pran responsablite m. Frè Lindor Enoch di w son pawòl. Kèlkeswa kote w jwenn posiblite pou w li Bib, se li l. Ou jwenn li nan yon jounal, yo mete yon pasaj, li l. Ou jwenn li nan yon fèy kaye ekri a plim, li l. Nenpòt jan w kapab li Bib la, li l. Paske depi w li Labib, se pou ou l ap bon. E pa pou moun ki anpeche w li l la l p ap bon. Se pou ou l ap bon. Oke? Se pou ou l ap bon. Lè w li Bib, se pou ou l ye. Nenpòt jan w ka li Bib ou li l. Mwen m ap ankouraje w li l. Si se Bib odyo ou ka gen sou telefòn ou, tande l. Tande l! Olye ke w ap tande yon bann bagay, bann lòbèy, bann tenten, tande Labib. L ap pote chanjman lakay ou. Oke, l ap pote chanjman. Chak fwa w jwenn posiblite, ou jwenn yon Bib sou yon aparèy, se li l. Si w gen posiblite pou pataje l avèk yon zanmi ki poko gen l sou telefòn pa l, pataje l. Paske Bib ou nan men w lè sa a, moun p ap ka ba w manti. M fè w kite sijè sa la, n a tounen yon lòt lè sou li. Tande oke?